Viv eksperyans la, Laviwonndede, yon emisyon kote tout kote w pase, tout moun te konnen w, tout moun se Djo. E m panse ou te premye moun, si m kapab di nan lè modèn nan, ki te yon paparazzi, si m ka di sa konsa. Vwala. Ebyen, se ton eksperyans. Bon, mwen, si gon bagay mwen ta vle kwè ladan l, se sa yo rele reyenkanasyon. E pou sa k fè m di sa, e lè m di m antre nan EPC avèk tout bòt mwen, tout soulye m nan pye m, monchè, m rete, mwen reflechi, mwen di, a bon, près sa bezwen yon lòt bagay. Près sa bezwen yon lòt bagay, ann pote yon lòt bagay ba moun yo. Tout sa ke moun, tout sijè ke moun ka konsidere kòm sijè tabou, tout sa moun ap fè ipokrizi sou yo, ap fè rizèz sou yo, nou menm nou pral pote l nan mikwo a. Men li gon pri. Li gon pri. Premye pri a, se ke Joe se moun ki pi tripòt ki te gen. Se sa yo lage sou do m. Sa se si, sa se si. Vwala, li gen yon pri. Dezyèm pri a, se ke nou menm, nou te fè yon chwa. Chwa ke ti mesye jodi yo, majorite pa ka fè l, e ki vin kraze près la. Se ke nou kontwole vant nou. Se pa vant nou ki mennen nou, men se tèt nou ki mennen nou. Sa vle di, nou pa janm pran lajan nan men moun, swa pou n detwi youn, oubyen pou n voye lòt monte. Se sa k fè, yo di w nan lavi w tande tout pawòl. Veye kò w pou chita byen sèlman. Kit se te Andy ki te chita mal, n ap di men kalson l. Kit se te Marie Ange ki te chita mal, n ap di men jipon l. Sa vle di pa gen patipri, e se te avantaj nou tou ki fè nou jwi de respè a, respè ke jiska mentnan n ap jwi a. Se paske pa gen moun. Konbyen tan ou te fè avèk Laviwonndede, Joe? 10 an. 10 an. 10 an. 10 an, 10 an, silvouplè, 10 an on top. Se pa ti emisyon ki kòmanse yon ane epi ki kraze, hein. Vwala, e sa ki te make l ankò, nan tout sondaj ki fèt, Laviwonndede te toujou genyen pli laj ekout nan tout emisyon k ap fèt nan Sid la pandan 10 an. Kit se te nan RTC, kit se te nan Makaya. Tout sondaj, chak ane, Laviwonndede top. Li top. Nou te kenbe tout moun paske nou te di amwenn ka men zen an. Yo pou zen. Mizik zen an. E m panse ke 2 gwoup sa yo merite yon omaj. Gen Caribbean Septet ki te fè mizik la. Mizik ki rele Laviwonndede a. Malerezman nou wè radyo pa tèlman jwe mizik sa yo ankò. Laviwonndede, epi Zen ki te gen mizik la, Yo pou zen. Pou sa k fè m te di yo pou zen, se ke se yon sosyete ki gen anpil moun rizèz ladan l. Yo pran pòz yo pa renmen zen non, men kou l 3 zè mwen ka tout branche. Tout branche pou vin nan zen. Bon, vwala, ki pwovnans zen m yo? Se moun ou wè k ap di yo pa lan zen yo. Se yo k ap rele m nan telefòn a 2 zè di maten pou yo di m, men sa Andy fè wi. Epi, lè w wè yo dèyè vès yo, lè w wè yo dèyè kostim yo, pa ta di sa. Lè w wè yo dèyè soutàn yo, pa ta di sa. Se te tout moun te konn ap di, ki kote Joe jwenn enfòmasyon? Bagay la te mèt pase a 1 è di maten, m lage l. Li te mèt pase a 3 zè di maten, m lage l. Sa vle di ke gen moun anndan legliz k ap ban m zen, gen moun ki nan lajistis k ap ban m zen, gen moun ki nan lari a k ap ban m zen. Sa vle di m gen antèn patou. Patou. Sa vle di ke avantaj la, sa petèt anpil moun pa konnen, se kòmsi m ta di w, ann di lan X pati politik. Ok? E Gadi nan tèl pati politik. Gadi ap veye Andy mwen, Andy ap veye Gadi mwen. Nou tou lè de ap ban m enfòmasyon. Wi. Sa vle di ke m pa janm manke. Lè w antre anndan tribinal la, grefye a ap veye jij la ki fè yon lajan k pa ba l pa l ladan l. Pou l di m. Jij la ap veye grefye a ki fè yon kont mal taye pou l di m. Sa vle di, chak 2 zè a, panye m toujou plen zen. E pou tande l mwen ka m lage mizik zen an, yo pou zen, monchè, menm si w wè nèg a te lekòl l ap fè kou, w wè l rale ti wòkmann li, l mete bò zòrèy li. Non, men sa se si, paske m sonje nan epòk sa yo, m te ka genyen 12, 13 an, se yon emisyon ki vrèman make m, paske manman m te toujou gen ti radyo l bò tèt li depi 2 zè, 3 zè fè boul sou radyo Makaya, se Laviwonndede, nan tout lari, tout moun se Laviwonndede. Apre sa, nou fè teyat, bon, teyat la li menm se domèn pa m. Ok. E se teyat la m pran, m antre teyat la anndan radyo. Ok. E se sa k fè yo te di, menm lè Joe ap frape yon nèg, epi li ba w yon ti kote pou griyen dan w. Pou griyen dan w. M antre imou lan anndan enfòmasyon an. Nou melanje l konsa, se sa ki te karakterize 10 ans de succès Laviwonn Dede. E pou moun ki ap gade nou la tou, pa bliye ke Joe se yon homme de culture, pou moun ki nan sid, ki konn Okay, ki konn abitye pase Okay, tanbou nou wè ki dèyè e m kapab di bò kay pè Obla yo, enben se èv Joe Persona si nou pa t konnen l. Wi. Bon, bon, w ap pale yon pakèt gwo bagay wi la. Ou di w ap vin tonbe lan kilti, e mwen raple m pandan ke m te lan RTC, mwen t ap fè Laviwonn Dede, chak samdi m te gen yon show mizik vodou avèk Hermine Berlus ki se, ke m te rele Manzè Mina, mwen menm m te konpè Djoko. E paske m te toujou rete kwè ke vodou a se nanm nou, tanbou a se nanm nou, fòk nou fè pwomosyon l. Bon, gen moun ki rele m dyab, gen moun ki rele m sa yo vle, men mwen, mwen panse vodou pur la, nou pa ka kouri pou li, se fòs nou, se idantite nou. Nou toujou bakòp li. E jan w wè tanbou a, istwa tanbou sa a, ann di pou moun ki pa t konnen, e li mete yon pastè ki trè trè popilè dan le sid an difikilte avè m. Tanbou sa a, paske mwen raple m, lòske zanmi mwen, e Clergé, Raymond Clergé te majistra, majistra Lavalas, m peze sou Lavalas la, majistra Lavalas, ki rete bon zanmi m, ki rete frè mwen, epi m di misye, a, m pa melanje avè w lan wout sa a non, papa. M pran radyo, ou menm fè wout pa w. Misye dakò avè m. Epi yon lè misye rele m, misye di m, Joe, m konnen w se yon nèg ki gen yon vizyon anraje menn. Kafou bò Kolèj Sen Jan, ant Kolèj Sen Jan e Pè Obla yo, toujou gen aksidan ladan l. Gade kisa w ka plase la a pou mwen, pou nou ka kontwole kafou a, pou n diminye aksidan. M di, pa gen pwoblèm. Li di m sa vè 10 è di maten, m al lakay mwen, m rale papye, m rale ekè mwen, pran kreyon m nan, brrrr. Epi m di, bon, men sa m ap mete, m fè piramid la, epi m fè tanbou a. M prezante l ba misye, misye di m pa bezwen konnen non. Nèg jis di m konbyen w ap bezwen. Epi lè m fin fè desen an, kounye a m ale kote bon zanmi m ki se enjenyè Youans, Youans Galbert, e, bon, ki se yon malad tou, ki se yon nèg ki renmen kilti, bagay, misye gen klèb, epi m al kot Youans, m di Youans, fini sa pou mwen. Paske se domèn li. M di fini sa pou mwen. Misye rale kalkilatris li la, rrrp, nou deplase, n al mezire perimèt la, misye di m fini wi. Monchè, m ale kay yon bòs ki konn fè feronnri, m pa raple m non misye non, men misye mache nan legliz kay Lidès. Li se yon manm zele kay Lidès. Misye gen chòp li anfas Semiramis la. Epi, lè m al kote misye avèk Youans, m di misye, ou pral fè yon bagay pou mwen la wi, chèche ti fè 3 8 la. Misye chèche fè, m di, fè yon premye sèk pou mwen, tèl dyamèt, fè yon dezyèm, tèl bagay, fè yon twazyèm, tèl bagay, li fè l, fè l, fè l, epi m di misye, mete baz sou sa, tache sa, tache sa. Men misye pa konn sa l pral fè a non. Lè l fini nèt, m di misye, ou wè sa w fè la, ou fè yon tanbou. Misye, oh! Gade m te konn fè tanbou. Epi nou ale, nou. Men monchè, eksperyans lan, lè m di Klèje m pral fè bagay la, avèk tout prekosyon ke sa mande, paske m pa vle nèg melanje m nan zafè politik Lavalas. Ok? Kounye a, m pran tout prekosyon paske nou renmen chita anba bouch granmoun. Nou renmen chita anba bouch granmoun, nou tande. Mwen te viv sa ki te pase an 86. An 86, te gen yon pwoblèm ki te pase apre depa Duvalier. Gen anpil moun ki te konn travay avèk Duvalier ki te viktim. Paske moun sa yo te gen yon etikèt sou yo ke yo te konn mache nan tout peyi a, ap fè yon seri de bis, ap fè yon seri de kwa pou enplante kwa nan peyi a pou Duvalier, fè bagay sakrifis, bagay mistik. E m te wè kòman moun sa yo te gen ki te mouri, gen se sove yo sove avèk wòb sou yo. M di, a, m pa pral pote etikèt sa. Monchè, m pran prekosyon mwen. Lè yo pral fouye pou n fè baz la, pou n mete piramid lan, mwen la avèk bòs yo depi 7 è di maten, mwen kite sit la a 8 è di swa, paske m te tyen aske yo fouye l, yo tou fè ranbleyaj devan m pou yo koule baz la. Paske m te pridan anpil. M rete la, m fè l. Monchè, ou konnen, pandan m ap konstwi, fin kanpe piramid, bay plase tanbou a, premye presyon ke nou jwenn, Bon, pa presyon, m pa konn pran presyon. Te gen 3 OP Lavalas, oubyen, yo te rele tèt yo chimè, an kèlke sòt. Epi, men m pa renmen etikèt chimè. 3 OP ki pase, ki vin bay presyon. Lè yo di, ah, e sa Clergé fè? Clergé pran lajan Lavalas pou l bay Joe fè yon bagay pou OPL. Paske se lè sa m vin rann mwen kont ke tanbou a se anblèm OPL. Wi. E nan epòk sa, epòk 2001, 2002, tèt chaje. Lè m di nèg yo, kisa l ye? Nèg yo di m, wi, ou pa wè se tanbou, fè tanbou, se pou OPL. Ou pran lajan Lavalas, m di, ban m di n bagay, mesye. Te gen Ti Claude ladan l. Raple w Ti Claude? Wi. Ti Claude pa t chimè, non, Ti Claude se te yon OP. Misye travay lan prive, Ti Claude Kout. Ti Claude di m, Joe, wi, wi, wi. M di, mesye, poze n, ban m ban n eksplikasyon. M di, èske nou raple nou pandan koudeta? M di nou pa raple nou te gen yon seri de militè Okay, si yo kenbe yon moun bra l nan gagè avèk yon kòk poul anba bra l, yo bat li. Paske yo di kòk la se Lavalas. M di alò se lan sa nou ta renmen retounen la ankò. Menm sa jandam nan te konn fè n pou kòk poul la, paske yo te di kòk la se Lavalas, pandan Jean Bertrand Aristide te an egzil, kounye a se sa n vle fè la. M di tanbou, tanbou se nanm nèg, tanbou vle di libète, tanbou vle di respè, tanbou vle di lanmou, tanbou vle di revolisyon. Pou nèg. M di alò m ta al pran sa, m al lage l nan men OPL, kisa OPL te itil peyi a? Ti Claude kwoke m, Ti Claude di m, Joe, tonnè boule m, ou gen pawòl pou leve mò. Kounye a m konprann, m pa t ko konprann. Lavalas bay legen. Ok, kounye a nou fini. Nou t ap fini tanbou a egzakteman 18 me. Nou te tyaske n te fini. Nou fè nwit lan ap travay. Koze seramik fini. Men ou konnen èv dar sa yo, lè w ap fè yo, fò w bare l pou moun pa wè sa k ap fèt. Cham nan se la li ye. Nou te klotire l avèk tòl, bagay sa yo. Epi tout nwit lan gen de temwen ki te la, te gen yon veye patriyotik nan kolèj Sen Jan, m pa janm bliye sa, Pè Nesli, Nadia, tout kanpe bò lari a ap gade n ap travay, nou limen pwojektè. A 4 è edmi, bòs la fin poze sèvi. 5 è, mwen rele Ti Boule ki te responsab ponpye, m di Ti Boule, vin avèk kamyon ponpye a, m rele nèg meri yo, yo debare epi lave atè a. Monchè, ou konnen te gen sèvis nan yon legliz nan maten, e prèch la fèt sou tanbou a. Yo di tanbou sa nou wè k fèt la, se yon tanbou dyab li ye. Gen gwo sakrifis ki fèt anba l. M pa konn si w konprann mechanste a, dimansyon mechanste a. Egzakteman. Èske w te konnen tou, te gen plizyè tantativ ki fèt sou plizyè gouvèneman nan epòk sa pou te kraze tanbou a tou? Vwala. E poutan, pa gen anyen, anyen, anyen. M di w, mwen pran prekosyon pou sektè Lavalas la pa di ke m ap fè bagay pou Lavalas. M ap pran prekosyon pou opozisyon, pou pèsonn moun pa jwenn anyen. Ok? Nou fè tanbou a. Kounye a, yo vin poze pwoblèm, yo di, moun ki fè tanbou a tèlman mistik, li tèlman entèlijan, gade kote l mete fas tanbou a. Ou tande? E ou wè jis ki kote pou nèg la ale, li di, gade kote l mete fas tanbou a. Vwala. E mwen di, si yon fotograf bezwen fè foto a, pou l ka gen plis espas pou l ka jwenn vi a. Se sa k fè mete fas tanbou a sou la ravin. Bon, nèg ki fè mistik yo, yo vini avèk lòt tèm. Yo di se bò isit, bò lòt bò, blablabla. Chak mete pawòl pa yo, men pa t gen anyen de mistik. Bon, m pa konnen. Kòm m pa konn, m pa konn kisa moun yo pran pou mistik la, m pa konnen. Men mwen menm m pa t fè sakrifis ladan l. Se te de l'art, se te de l'art a 100%. Ok, trè byen. Men